Prèske chak jou m nan lari m ap chèche travay, m pa ka jwenn travay. Kisa w vle pou m fè ankò? Chak jou m vin nan m jwenn w nan kabann nan ou kouche wi avèk yon telefòn nan men w wi w ap ekri wi. Ebyen si m chèche m pa jwenn, m sipoze repoze m, bon m chèche m pa jwenn. Bon toutan w di w ap ede m. Ebyen. Kote w ye a la, kouche sou do la, e la travay la ap vin jwenn ou? Bondye di l ap vide dlo sou ou, men pou w pase men w. Èske m pa chèche travay cheri, di m. Ok, m te wè w nan telefòn nan, sa w t ap fè ou te nan telefòn nan m gade. Sa e pòtab li, pòtab se pa yon sèl moun li ye. Wi m konnen e pòtab li ye. Kòman fè chak jou nan bwa telefòn mwen wap gade tout mesaj ki moute kòman fè mwen pa ka gade mesaj ou. Men sa w panse si m ta ba Lisnè dwa sou yo? Poukisa cheri? Ou konnen si yon kèlkon si yon bagay ta rive nou. Bon, m panse sa cheri men m panse poko kounya. Men kanmenm si w deside, n ap fè sa. Men cheri m pap ba l dwa sou toulède men konn se sou youn n ap kapab ba li, ou konprann? Aprè jan sa pase si l byen jere n a ba l sou toulède men pou le moman n ap ba l sou youn, sa w panse cheri? M pa vire. Cheri banm gade telefòn nan. Non cheri. Ou wè m pa vle fè gwo diskisyon avè w paske m gen 2 pitit fi m ap leve m pa pral nan diskisyon. Manmi, m tande n ap pale byen fò. Sa w gen ak papi m la? Papa w ka fè m fè move san la. Sa w gen avè l la manmi? M jwenn li kouche sou kabann nan, toutan l di l ap chache travay. Pa gon lè m vin sot travay pou m pa jwenn papa w kouche sou do ap chat nan telefòn. Men m wè l konn sòti vrèman manmi. Men m pa gon lè m sot travay m pa jwenn li sou kabann nan non, l avèk yon telefòn nan men l non. Men m mande l telefòn nan, m di l ban m gade sa k ladan, o m pa ka manyen pòtab li ankò. Li gon bagay enpòtan nan telefòn nan. Pou m manyen telefòn nan, li di non, piga m manyen telefòn li. Bon, chak jou telefòn mwen nan men l. Eh manmi, sa pa anyen. Kòman sa pa anyen an? Yo pa ka ba w telefòn nan? E pa timoun yo, sa w konnen. E pa vini w ap vini? E konnen w pa konnen jenn gason sa yo lè yo deyò a, sa y ap mennen. Bon, cheri, men sa k esansyèl pou mwen an. Ki objektif ou menm? Kisa w vle fè? Kòm mwen p ap travay, di m sa w panse fè a. Mete kò deyò cheri, n gen 2 timoun pou n leve. Sèl ponyèt mwen pa ka leve 2 timoun sa yo. Kote m ta vle yo rive a, ponyèt mwen pa ka fè yo rive. Sa fè m plezi wi cheri, paske w toujou vini ak yon pakèt bèl ide. Men, enben kisa n ap fè? N ap rele yo? Wi, an tou rele yo. Ebyen ok cheri. Isnè? Papi? Kate? Pa? Nia? Parenn. M ap bezwen nou wi. Ebyen manmi, diskisyon pa rezoud pwoblèm non. Diskisyon pa rezoud pwoblèm pitit mwen an. Men m pa ka toutan pou lè m vin la pou m jwenn li nan yon kabann nan yon telefòn. E manmi, e chita w ap chita pou pale ak papi m, men fè pil diskisyon vwazinaj lè n Fò m gade telefòn nan, sa m gen m pa ka al nan telefòn li an. E telefòn nan k pwoblèm nan? Wi telefòn nan k banm pwoblèm nan. Toutan lè m parèt la telefòn nan ap chat, men m pa ka manyen telefòn nan. Depi w wè l sòti, sòti ak telefòn nan. Kòman fè m pa ka manyen l? Ebyen manmi m pa ka di anyen nan bagay sa non. M kite nou, degaje nou rezoud pwoblèm nan. Fini avèk diskisyon an. E timoun ou ye Irina? Menm si e timoun mwen ye, men m konn lè moun ap diskite. E timoun ou ye? Diskisyon p ap mennen nou okenn kote man. E pa goumen n ap goumen. Mwen vle ti diskisyon n ap fè, men jis. Fè l nan lapè. Ok manmi? Al chita, w al etidye. Mwen al etidye. Bon, kot lòt timoun yo? Ann tann timoun yo. Kate, Nia, Nia. Vin la, Nia. Men chita non. Dekwaze pye w sou granmoun. Oh, sa mwen menm gen la? Ou pa vin a sou moun. Mwen pa la ou. Ou pa menm nan fè ouvè bouch ou, hey! Mwen pa rele nou pou diskisyon non. Plis yon bagay ke mwen, plis mwen vle pale l avèk nou, m panse ke menm lè nou piti, men n ap eseye konprann. E sa l di a tou se yon bèl pawòl, se yon verite, vrèman, paske nou menm, mwen menm avè l se laj k ap monte sou tèt nou, paske pi devan n pa konn kòman sa ka ye. M panse ke mwen gen 2 kanè. Nan 2 kanè yo m chwazi, manman nou te di pou m ba Lisnè dwa sou kanè, dwa siyati sou kanè yo. Mwen panse ke m pap ba l sou toulède, m ap ba l sou youn pou si ta gon pwoblèm pou l ka reprezante pou ou menm avèk Nia, dakò? E mwen menm papa? Ou ase piti. Ou poko gen laj pou sa. Ou poko gen laj pou sa pitit. Kòman m pa gen laj pou sa papa? Non, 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 non. Sa ou pa bezwen mete l nan panse w. Wi papa, m panse ke se sou kanè ki gen plis kòb la wi pou ta ban m aksè. Kòman si w di la? Paske papi fò m al lekòl, fò m pran taksi, fò m bèl. Enben, e kanè w ta pral kraze pou w achte bagay ou yo? Si m achte yon bagay sou li, fòk e kraze pou m te kraze l. Poko banm di. Ou menm ki abiye tèt ou, ou menm ki voye tèt ou lekòl, ou menm ki ba tèt ou manje, osinon di m byen non. Men pa, m kòmanse jèn pa. Lè w bezwen yon kòb ou pa jwenn li? M pa di sa pa, men okontrè si m te gen yon kanè. Sa vle di, fòk se yon kanè pou w gen. Ban m di w, m pa konprann ou menm nan ka la. Èske ou gen yon lòt ide? Kòman sa? Paske avan yè m panse Lisnè ap raple m ke ou gen yon zanmi w men m ta renmen jwenn ap zanmi sa, ou gen yon zanmi w ke ou pa t al lekòl, se de afè de mennaj ke l ap pale ansanm avè w. Lisnè tèlman tripòt, e sa l ap siveye a? E pa tripòt, li pale verite. M ap kenbe w. Ou te la Pa vre? Ou pa al lekòl, men kanmenm. Ok, M pa ri. Sa pou vwa se verite Lisnè t ap pale. Okontrè, Lisnè gen egzanp pou di e pa manti l t ap fè sou. Antoulèka, se pa manti l te ban mwen. Ou te la. Mwen gen prèv. Li te ba w prèv lan? Wi, l ban m prèv. M ta renmen wè l wi, pa. W ap gentan wè l. Men kite m pran w. Paske m panse direktè a li menm, m pran, m panse direktè a m pale avè l, mwen pase lekòl la anvan mwen ak manman w. Wè n pa di w anyen jodi an m di w sa. E m pa t sipoze di w sa non. Mwen di w sa. Chemen w ap fè a byen fè l. Men zanmi an tou, m pa di w pa gen zanmi w. Men m ta swete jwenn li ladan. Ok? Ann kite sa. Pale non, pitit mwen. Bon, se jan w wè m di w lan. M panse ke nan 2 kanè yo m ap ba w gad siyati sou yo. Men, non, non. Nou ba sou toulède, ou pa wè. W ap sezi wè sa. L ap tèlman gaspiye l nan mouda fanm. Nan pa ta yon goud. Nan mouda fanm? Bon, mwen menm m pa konnen Lisnè gen mennaj, ke l pa janm, Lisnè dayè tou l gen laj tou pou l ta fè renmen. Men l pa di m anyen. Mwen m pa gen laj. E timoun Men si yo ba ou, si yo ba ou, si yo ba w dwa, fò yo ba Nia tou e 3 kanè pou l ta ye. Non, wi kanmenm, jisteman. Jisteman, m panse si gen 3, Nia ap gen sou youn, w ap gen sou youn, dayè ou p ap ka gen. Kòm e 2 k gen. Nan 2 a, si ta pou gen dwa siyati sou li, se Nia k ta pou gen, paske m panse ou pi piti ke li. Ok? E m fin pale. Se pa sa m ap gen sou toulède. W ap gen sou toulède, m ta renmen wè sa mwen menm. Ebyen, m pa wè sa k pa. Nitou, ou wè m te di w nou p ap ba okenn timoun dwa sou okenn kanè. Sof se ou k vin ap panse a, se yon bon ide. Men kanmenm, non, sa w di an se vrè mon cheri, men pa bliye ke ou konnen Ketly menm ki jan de timoun li ye. Li fè jalouzi nan tout bagay. Men m panse, sa m di an se li k ap, e lòd sa k ap pase nan kay la. M panse apati de semèn k ap vini, kòm ou fèk antre lekòl la ou poko ka pèdi jou. M panse apati de semèn k ap vini m ap pase lekòl la, m pral pase avize yo, m panse m ap pran w, m pral fè sa avè w, dakò? Epi ni tou, fèt atansyon, m fè w konfyans, ok? Ok cheri. Cheri m toujou kontan bèl ide sa yo men sof se ou k fè m fè sa men kanmenm mwen te gen pou m te fè men potko kounya. Men pa bliye ke bèl ide ke m vrèman apresye. Veux-tu ma photo, monsieur? Bien sûr, ma belle. Pourquoi? Manmi? Manmi? Oh oh, e pa manman m sòti l pa rele m. M al gade sa l kite pou mwen. Vous me parlez de quoi? Et pourquoi tu veux me parler? Parle concernant de toi. Concernant de moi? Bien sûr. Merci, madame. Madame, je suis pas encore mariée. Je suis Irina. Ah, e pa mwen m pa fè anyen kite pou mwen. Janm grangou la. Alo, bonsoir. Bonsoir, Irina, kòman w ye? Mwen byen, gras a Dye, e ou menm? Anfòm wi, e fanmi w kòman yo ye? Yo tout anfòm wi, men m pa wè kiyès sa non. Un admirateur secret. Un admirateur secret? Gade mesye, si ou pa ka idantifye w, m ap fèmen telefòn nan nan frigo wi. Oh! Konsa w mechant, pa fè sa Irina, se Lisner. Oh, Lisner! Kijan rès jounen an te ye pou ou? Rès jounen an te byen pou mwen wi, sitou m te kwaze yon bèl kreyati tankou w. Mwen pa fè deja, mwen byen tou soti, ki sa w panse cheri? Oh! Li p ap posib non, paske manmi m pa vle m sòti. Ah Irina, tanpri, eseye konvenk manmi, di l ou pral fè yon devwa. Oh! Epa w ap antrene m nan bay manmi m manti? M pa antrene w bay manmi m manti non cheri. N ap fè sa jis pou yon okazyon. M pa kwè l ap posib non, paske nan mwens ke yon mwa ke m pral gen lekòl la, m twouve l osito pou m ta di manmi m ke m gentan pral nan fè devwa avèk zanmi. E l konnen m pa renmen zanmi tou. Ebyen ok Irina. Dakò Lisner, yon lòt fwa. Ebyen ok Irina, m apresye tou, men mwen enpasyan pou m tann jou sa. Ok Lisner, tchaw. Tchaw. Sa gen la freo? Ou nan telefòn souvan sa yo se sista. Non e pa anyen serye non. E sa sista. Nia, Wi. Tout rad yo sal wi, fò w ta degaje w lave yo wi. Pa m yo pwòp wi, m te lave yo yè. Kisa sa gade m nan rad ou pwòp la? E rad yo m di w k sal wi.